Oye, oye, oye. Nou nan Chili. Nan lye touristik. Fanatik yo, fanatik yo. Sa fè n sonje Ayiti. Pou lè n ap moute mòn Sitadèl. W a jwenn anpil bèl bagay. Men akoz de maladi a tou, peyi Chili tou, gen de bagay tou li pa òganize. Sa fè n sonje lè n ap moute yon mòn konsa, nou dwe gen ti kann, ti pistach nou, kenèp. Malerezman nou pa gen l bò isi a. Malerezman. Sa konplike. Bagay yo tèt chaje, tèt chaje akoz de maladi a. Lakay nou p ap bliye nou. Men edifis sa wi. 65 planta. Pou Amerik la. E sèl Chili ki genyen. 65 etaj, 65 etaj. Je fè videyo. Sa e Bòs Pipo, Bòs Pipo, toutan. Atis la. Poze, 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 poze. Zanmi m yo. Ay, pa ti mòn non. Habla non. Yo, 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 yo. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, frè m yo? Alò, m salye nou trè fò, wi. E nou pa bò syèl la, Cristobal, San Cristobal. Nou vin pran freedom nou la. Eskize, wi, kon nou gen maskale a nan bouch nou, nou pa ka tire maskale a. E jodi a se fèt drapo Chili. E nou vin bwè kòb nou. Nou vin moute Esteferico. Men anlè a la, men malerezman li pa fonksyone. E anlè e mòn nan n ap monte a pye la, mezanmi. E malerezman, e solèy la cho nan kò nou la. E nou oblije. Alò nou menm k ap gade nou la, m swete nou. E nou pa dekouraje. E kowona toujou ap fè etralite. E pa bò isi Chili. E tout kote fonksyone byen. Men bò isi a, ata todavia nou nan kwarantèn. E kote nou ye la gen anpil polis la k ap bay sekirite. E si w pa gen pèmi, si w pa gen pèmi nan pòch ou, ou p ap ka moute mòn nan la. Alò nou la, n ap moute mòn nan la, nou poze nou tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt. Alò nou menm k ap gade nou la, nou pataje live la, nou pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Alèzman, eskize. Ankò, 2 9. 2 9. Ahora. Sèl sa k manke nou la, men lè n rive, chak nèg ap gen yon ti fanm nan men. Misye tou jèn jan. Misye tou bezwen fi. Sa enpòtan. T ap vin avèk yon fi la. Depi anba mòn nan t ap dekouraje, pa t ap fè ankò. Ah, nou t ap ba l pyeton, ba li pyeton. Ay. E manke anpil la tou pou nou rive, papa. Anpil tan la tou pou nou rive la, wè. La se yon estasyon. Lè w rive la, yo konn parèt, yo fè yon ti poze. Apre sa pou al pran l ankò. Men teleferiko a la, men nou pa ka monte l la, nou pa ka monte l. Akoz de maladi, maladi. Anpil kanabinèl la, men yo, men yo, y ap pase la. Anpil, men kanabinèl yo. Bon. Anpil kanabinèl yo. E, y ap pase kote a. Vamos, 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 vamos. Lè a cho. Ah. Nou soti depi anba. Nou gen nenpòt inèd tan ap mache la, e nou poko ka rive toujou. Jis kounye a gen anpil mòn devan nou la. Bon, jodi a se fèt drapo Chili. E malerezman, ane sa pa gen feeling. Lè fèt drapo Chili, nou konn fè nenpòt 8 jou, nou chita lakay nou. Men malerezman, afè kowona fè nou pa gen feeling ane sa. Men malerezman, sa pou nou fè? Nou poze nou. Nou mache sèlman. Wè, men jodi a 18, lendi semèn nou pral travay. Nou pral travay lendi. E ane pase nou te fè 8 jou chita lakay nou. Gras Bondye, tout sa e gras Bondye. M fè yon ti bout. Tann m pran yon ti bout m montre w li. Ay, Bèto, sa k gen la, frè? Konnen pandan nou poze tèt frèt. Ah, jodi a nou te deside pou nou te vin moute teleferik la, frè. Anpil pwoblèm menm. Ah, tèt chaje, patnè, tèt chaje. Men, malgre nou vin la kantmenm, bon, nou fè yon ti mache, nou moute nan tèt mòn nan. Bon, kòman w wè nou, mòn nan te rèd vre anpil, frè. Ah, se pa dous non, patnè pa m. Men malgre sa, kòm nou renmen mache, nou se Ayisyen, nou konn mache, sa pa yon pwoblèm. Kòman w te wè l menm? Bon, m kapab di w, ou konnen nou gen anpil tan ke nou pa mache, e toutan nou pral travay se machin nou moute, men se premye fwa nou fè yon mache konsa a pye. Men m wè l pa anyen pou mwen, patnè pa m. Non, li pa anyen vrèman vre. Men pwoblèm ki vin pase, si nou vin moute, nou te sipoze, si jwenn teleferik la nou te moute l t ap ankò mye pou nou. Paske se yon lye touristik li ye, se touris nou vin fè. Klè alò. T ap pi bon pou nou, patnè pa m nan men. Konsa nou la menm. Bon, n ap priye Bondye, tankou mwa desanm, pou nou te wè nou te ka vin moute l ankò. Paske ane pase lè mwen m te vin, m te vin pou kont mwen. M te vin pou kont mwen, te bèl bagay, bèl bagay te bò isit la. Vrèman vre, lè w vin la, vrèman vre, ou pa gen anyen pou w achte. Non, ou te mèt gen lajan nan pòch ou, grangou gen tou pou tiye w si w pa sot lakay ou avèk yon bagay. Wè jodi a nou vrèman vre, nou konnen nou t ap vini la, fò n te pote bagay pou n manje. Nou konnen nou t ap achte, nou t ap jwenn. Kòb nan pòch nou, nou pa ka jwenn anyen pou n achte. Sa biza menm. Monchè patnè Pipo, pwoblèm ki pase konnen e kowona sa menm k ap bay pwoblèm nan peyi a toujou menm ki fè ke bagay yo vin konplike patnè pa m. Men se yon fèt patri li ye frè. Yo te ka annik parèt pou 2 jou, 3 jou la epi yo te lèse peyi a epi tout bagay t ap fonksyone apre sa yo ta fèmen l ankò. Imajine w. On fèt peyi ret on fèt peyi. Kounye a pou vin. Alèz. Ane pase te gen anpil feeling, men malerezman, pou maladi sa patnè pa m, k ap fè neutralite nan peyi a menn, e jis kounye a frè mwen, e anpil pwoblèm, e yo di yo pral fèmen peyi a menn. Maladi a se youn, men nou pa plonmen non moun. Prezidan sa a, li son pwoblèm tou. Monchè, yon pwoblèm, yon ki konplike menn, konplike. Imajine nou, sa vle di, kòm pou 2, 3 jou a la, li pa ta ka pou di w lache peyi a la pou moun fonksyone nòmalman. W ap moute la kote w yon lye touristik, ou vin la, ou ta jwenn yon ti bagay pou manje ou pa kapab jwenn, epi yon trafik li ye pou touristik. Moun ta vin distrè yo la, just ou vin la, ou moute mòn nan a pye, ou desann, malgre nou fin rive nan tèt mòn nan, nou pa jwenn kote nou prale a ankò. Si nou te rive nan tèminal la, nou pa t ap di anyen. Chak kote ou rive, yo bare wout la, yo di w non, la pa gen, ou pa ka pase. Imajine w. Bon, de tout fason, nou pa ka dekouraje. Lè se sòlda ou ye, fò w mache. Nou mache. Monchè, Pipo menn, men sa k pase patnè m. Menm depi avan yè ke depi lè w te di m sa ou di m ke jodi 18 an n ap soti. Monchè, m te dispoze m patnè pa m. Konsa m te dispoze m pou nou soti jodi vandredi 18 septanm, se fèt drapo isi. E men m te prè pou m te soti menm. Men malerezman, men nou vin la, e pa gen anyen serye, e chèf sèlman ki la k ap bay sekirite. Sa pou nou fè patnè pa m? Yon pwochèn fwa ankò menn pou nou pa bò isi a menn. Yon pwochèn fwa ankò patnè pa m. Non, yo di zòn nan se yon lye touristik. Vrèman vre, nou konnen se yon lye touristik li ye. Genlè se ane isit la pa gen moun ki vini, genlè se plis se chèf ki touris ane isit la. Imajine w, pou w vin yon kote, ou jwenn tout kalite chèf la, PDI la, karabinero la, sòlda la, yo mete tout. Monchè, pi bon sa m kapab di w ke nou salye tout zanmi, tout zanmi nou yo, nou salye yo trè fò. Fèt ke isi a gen feeling vre Pipo. Dakò man? Bon, isi a gen feeling. E lakay nou te kapab Lakay ou kapab bay, lakay nou kapab bay feeling nan tou. Men malerezman, pa gen tèt ansanm. Bon, se sa k ap kraze peyi nou menm. Se sa k ap kraze. Bon, gade kote nou sot pase a la. Jan n ap pale a, si e lakay nan peyi nou la, kote zòn sa nou sot moute a la, ou t ap jwenn anpil bèl ti bagay peyizan, ou p ap jwenn anpil bagay atizana ka nan pye mòn nan. Ou t ap jwenn anpil machann tou k ap vann ti bagay ki pou fè kè w kontan lè w ap moute mòn nan, ou t ap gen anvi moute. Imajine w, pou mwen, si e nan peyi nou, nou pa t ap dekouraje konsa. Non, monchè, kòman dekouraje pi bon? Jamè, monchè, patnè pa m, jamè, baz. Konsa nou la, jamè, men. E lakay nou gen anpil freedom, lakay nou gen freedom, patnè. Ingresa a nuestro canal de YouTube y suscríbete. Conoce lanzamientos, noticias y eventos que marcan tendencia.